Prière du matin du vendredi 4 décembre 2020. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen di w mèsi, mwen adore w, mwen beni non w, mwen egzalte non w. Tout glwa, tout onè, tout louwanj se pou ou menm pou tout tan ak pou tout tan. O Pè adorab, mwen ba w glwa, onè ke ou menm sèl merite, mwen di w mèsi paske w te pran swen mwen nan jounen yè la, nou te sòti, nou te antre, n travèse lari, ou te pran swen nou pa t kite okenn malè ni aksidan rive nou, te pèmèt mwen rive e jwenn chans al patisipe a nan sèvis ou Senyè, ba w glwa ansanm avèk frè e sè. Nou di w mèsi pou sa, Pè Sen. Nan bon maten sa, nou leve tout moun ki pase pou pwoblèm yè, sa ki pèdi yon fanmi, sa ki pèdi pitit, sa ki pèdi frè, sè, tonton. Papa, nou mande w tanpri souple, ba yo konsolasyon ke yo gen bezwen nan tan epidemi sa kote anpil fanmi ap pèdi paran, ap pèdi pitit, ap pèdi frè e sè. Nou mande w tanpri kouvri yo avèk fòs Sentespri yo e ede yo pou avanse pi devan. Ba yo yon mo de ankourajman, ba yo yon mo de konsolasyon, Senyè. Nan bon maten sa, Senyè, gen anpil ki te gen pwojè, men yo pa jwenn chans, yo dòmi, yo pa leve. Genyen depi nan jounen yè la te gentan pèdi lavi yo. O Pè Sen, nou menm si nou la se gras ou fè nou. Si m sòti mwen antre se gras ou fè m, si m dòmi m leve se gras ou fè m. Konsa mwen mande w pou lòt yo ki pa jwenn chans, ki ka mache, ki sou kabann lopital, sa yo Dye ki nan prizon, sa yo Dye ki nan azil dèzansyen, sa yo ki kouche malad lakay yo, yo pa menm ka al lopital, men yo pa ka sòti nonplis, sa yo ki enfim, sa doktè remèt, o Pè Sen, nou remèt yo tout nan pla men beni w. Genyen ki nan prizon, Seyè, se pou yon bagay yo fè, genyen se pa se inosamman yo la. M mande w ou menm ki, o Yahweh, Tsidkenu, Dieu de justice, fè jistis pou yo, Seyè, pran dosye yo a Papa, travay pou yo. Aji, pale pou yo, Pè Sen. Gen anpil fanmi ki an dèy nan avèk epidemi sa. Gen se pa epidemi, se aksidan, se yon goumen ki fè yo pèdi yon fanmi. Nou leve yo tout devan w, Pè Sen. Nou mande w pou jèn yo, Papa. Nou mande w pou adolesan yo, Pè Sen. Tanpri, souple, Papa, di yon mo pou yo menm. Di yon mo, Seyè, pou sa k ap soufri yo. Di yon mo pou sa k nan prizon yo, sa k lopital yo, Pè Sen, sa k kondane inosamman, sa doktè voye yo lakay yo, sa k gen move maladi ki pa kapab jwenn remèd. Di yon mo, aji, pale pou yo, Pè Sen. Nou mande w, Senyè, pou chak sa ki leve maten an k al travay. Kouvri yo avèk pwoteksyon beni w, dirije yo, pèmèt yo sòti an byen, yo ka retounen lakay yo an byen, Pè Sen. Gen anpil ki t ap travay lannuit lan, se kounye a y ap retounen lakay yo. Kouvri yo, Pè Sen. Gen k ap pase nan wout solitè. Gen machann ki leve maten an, k al vann trè lwen nan batey, k ap pran wout solitè. Kouvri yo, Seyè, voye zanj ou pwoteje yo, tanpri souple, Papa. O Pè Sen, mwen remèt lavi mwen nan men w, mwen remèt tout aktivite mwen gen pou m fè nan men w, Seyè. Tout desizyon mwen konfye nan ou menm, w ap mache ansanm avè m, o Pè Sen. Pa entèsesyon Vyèj Mari, mwen konnen w ap kouvri mwen, Pè Sen. W ap gide mwen, w ap dirije mwen, Senyè, w ap pwoteje mwen, o non de Jezi. Amèn.